teste tou? Tande pou wè frè m, lè w teste pozitif, ou s on pòtè sen. Pòtè sen an, li gon patikilarite. Moun ki sou pasaj ou, ou kapab kontamine l, epi maladi a pa janm devlope reyèlman sou ou menm. Ok, kesyon dirèk, kesyon dirèk, èske madanm ou teste? Kounye a mentenan, tande pou wè. Depi anviwon 1 mwa, lakay pa m, paske m ap rantre sòti nan lari, depi anviwon 1 mwa, mwen te nan chanm separe avèk madanm nan. Li nan chanm li, mwen nan chanm mwen. Ou te sispèk? Ankò yn fwa, se on reflèks sitwayen ki fè ke m te rele doktè Benèche pou l te voye on ekip medikal vin fè tès lan pou mwen. Ok. Ok. Malerezman pou mwen, rezilta tès lan pozitif. Ok, ok, e talè, e talè. Kesyon sa ou gen dwa reponn li. Èske sa vle ke madanm ou fè tès deja? Zanmi m, lò, doktè Benèche te pwomèt mwen pandan yo ap vin reprann egzamen an pou mwen, pou l rekonfime, yo ap tou teste e madanm mwen, e lòt moun ki nan kay la, e pèsonèl domestik ki avèk mwen, e evantyèlman depi 3 semèn, mwen mande chofè m, sekirite mwen yo, pou yo al teste, pou yo al fè tès. Malerezman, gen yon pè ki akonpanye Ayisyen yo an jeneral, yo pè al fè tès lan. Mwen menm pèsonèlman, mwen mande yo pou yo al fè tès lan. Men kounye a, ann di ke ou refè tès lan epi kounye a viris lan pa la ankò. Kounye a chofè sekirite w kòman w ap jere w la pa lefèt ke kanmenm moun sa pa al fè tès yo menm? Pou m reprann lavi nòmal avèk yo, e yè gon pwotokòl ke ministè sante piblik pibliye, pwotokòl lan di lè w te teste pozitif, aprè 10 jou, si ke maladi a pa anyen pa devlope kòm sentòm yo, sè ke w kapab reprann aktivite w. M dakò pou m al reprann aktivite m, men mwayenan, jan ke w ap di l lan, chofè m e sekirite m yo, yo gen pou yo al fè tès la avan, paske mwen menm, youn nan bagay ki konn fatal nan maladi sa yo, se lè l retounen sou ou. Se lè l retounen sou ou, se sa k fè, maten an ankò, m pale avèk sekirite mwen, mwen pale avèk chofè mwen, mwen mande yo pou yo al fè tès lan, e menm sekretè m nan SNGRS, m p ap ka rantre sou yo san yo pa al teste tou. Ok, ok, ok. E ofèt, sa vle di jiskaprezan, gen de pwòch ou ki pa fè okenn tès jiska moman n ap pale a, apa de ou. E m panse ke sa rive tou, menm nan espas kote w ye an, nan SNGRS an, kanmenm gen anpil moun ki fwote avèk ou. Sa ta mande pou ta fè menm bagay la. Non, te deja gen ka anndan SNGRS. Te deja gen maladi an nan SNGRS. Dakò. Mèsi anpil wi la, m te kontan pale avèk ou e m espere ke n ap m espere ke nou n ape kenbe kontak. Men ofèt ou pa di m nan 3 mil nan 3 milyon goud la konbyen w pwomèt nèg la. Ou sèlman pa di m sa men men moun yo te vle konnen ni. Dakò, kenbe la, kenbe la, kenbe la, dakò, mèsi bokou. Mèsi anpil Ezekiel. Bon, n a pral pran moun e yo di m gon zanmi ki t ap rele m e fè kontak avè l mwen, ok, fè kontak la mwen. E.